Sa t gen la guys, it's your boy Wendy dan rapè trapè mwen genyen. Too cute nan kay la guys. N ap toujou genyen. Too cute nan kay la. Gade bay, gade bay, gade bay, gade bay. Yeah guys, so anpil nan nou t ap tann video sa. Yeah. E jodi a nou pote l pou nou guys. Nou pote bagay pou guys yo. Nou pote bagay pou nou guys. Kè m t ap kase guys, m di piga tranche pran m pa gentan fè video a pou guys yo non. Fò di yo sakrifis m fè tou ay. Sakrifis tou, babe kò l nan travay li, jis pou l ka fè video a, pou l ka rete, pou m ka enterese fè video a. E paske m gentan konnen video sa enpòtan anpil pou guys yo. Ou konprann? So m di ah, e te m kò l. Te m di travay la m malad. Mwen menm m la, m te ka fè l wi, men m dekouraje a chak fwa toujou gon bagay ki lakoz. Video sa, se video ki te gentan planifye depi mwa pase. Ki te pou fèt, li pa t janm ka fèt. Men, lè pou l fè l, li gon doulè. Oubyen l gon lòt bagay. So, jodi a m di, ah, si nou pa fè l kounye a la, kilè n ap fè l ankò? Te m kòl epi baton. So guys, avan tou, m ap mande nou pou nou pa skip video, rete gad tout video a nèt. Tout nèt, tout nèt. Ok? So, video sa nou pral gade la, se video kote ke nou t ap ranje rad bebe, plwaye yo, ba yo plas. Nan chanm nan. Nan chanm nan. Ok guys? So, ann swiv video sa avèk nou. Ann swiv. Ann swiv. Yeah guys, sa k gen la guys? It's your girl. Too cute nan kay la guys. So, video jodi a se ti video kote ke Family Jojo pral ede m ranje kèk bagay bebe. Guys, m pap ba nou manti kò m pa fin bon. Se pa dat pou m fè sa chak jou m leve, dèfwa m fin mete rad yo la pou m ranje m pa kapab. Nou konprann? Bagay yo pa easy pou mwen guys. E jou ap mache sou mwen, m pa ka pote neglijans pou jan bagay la te pase nan prank lan. Pou l pa pase konsa vrèman, ok? So guys, kounya nou pral ranje enpe rad bebe. Enpe rad bebe prale nan sa. Epi lè fini malèt la tou, epi nou gen 3 tiwa sa yo pou nou mete bagay bebe. Bagay yo pa piti non guys. Kò pa bon. Dèfwa gen moun ki ka panse se eksprè w fè, gen de bagay ou pa fè, epoutan se pa sa l ye ditou. Se konnen moun nan pa konnen, e swa w ap pran guys. Ok? Nou te gentan lave rad bebe yo, yo te gentan pase. Yo te gentan lave, pase, ranje nan malèt. An atandan nou t ap ranje yo guys. Ok? Yo te gentan lave pase, se sa k fè pwosesis sa yo nou pa wè yo, m pa t filme yo pou nou. Se Dada ki te lave yo, epi l te ede m pase yo. Ok guys, so, se lè prank lan la, nou gaye pi fò bagay bebe yo. So, m pa konnen si yo chifonnen ankò. Si yo chifonnen, bebe gen fè la, n ap just gen fè pou rad li pase. Lè nou pral sòti avè l, bagay sa, si nou wè rad la chifonnen, n ap just fikse l, fikse sa guys, ok? Nou pa ka al di nou pral repase tout ankò, m pa konn si gen chifonnen, se Jojo ki chifonnen yo lè prank lan. Ok guys, so, ann swiv, ann swiv tout bagay avèk nou guys. Hi guys, kòman nou ye la? Jojo nan kay la, Jojo pral ranje pou Too Cute. Ti lenj sa, ou pral lave l wi. Mwen renmen ti lenj sa guys. Jan l fè a. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized. Sa sa ye la? Met ti bebe anndan. Bagay pou chofe tou. Bagay pou bebe chofe. Li fè tankou se yon ti wòb wi. Ou wè l gen zip? Wi. By the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight. Ou pa di guys yo se mwen ki doktè w? Wi, jan nou kontwole tansyon pou mwen guys. Jan nou te wè nan prank lan, se Jojo. M toujou kontwole tansyon pou li guys. Se Jojo ki miss anndan kay la la. Li menm ki nurse nou bò isi a. Li konn tout bagay. E pa rèv sèlman non m fè. Sèl li k dòmi. Li k dòmi. Guys yo di konsa, oh Dada di oh se mwen ka fè rèv. Dada toujou wè, l ap korije la. M pa di w. Veni, veni, veni. Kiyès ki pral pèdi tan fè tout bagay sa la? Vini, ou pa wè? Ebyen gade la vin fè l. Li fasil. Ebyen nou pa konn pale. Lè nou te di nou pa ka aprann. E pa aprann. Èske m te konn fè? Lè nou te di vin ede nou la. Wè? Ou wè, pran nòt, pran nòt. Pran nòt, wè. Ti pantalon yo, ok, sa pa anyen, nou ka bay pantalon yo. Men, men imaj yo. Ebyen kite m fè. Wè, wè, ou wè yo pi klasik. Yo pi klasik vre, men pyès sa pa byen ranje. Wè, ti pantalon yo ka rete konsa yo. Ebyen kite m bay mwen kout men. Sa ankò men. Wè, yo pi klasik. Awa yo de bagay sa, lòt pi bagay. Men. Men sa m te di nou an guys, m te di nou Dada depi l vin la, li pral di bagay pat byen ranje. Se sa l toujou fè. Lè w konn sa, kisa pou fè? Fè devwa w. Fè devwa w. Li pa fè devwa l epi l ap vin korije moun guys. Mwen pa w la pran plis tan ke pa isi. Oh men wi, men konbyen m gentan fè la? Sa vle sa yo. Ti chat yo apa m t ap mete yo. Ti chat yo, m poko konnen kòman ye pase nou pa mete chat nan. E sè nan sèso yo ok. Sèso yo mete yo. Wi, fè l de bò an apre plwaye manch lan epi bagay li. Kase pyè a met nan mitan. Sèso nou mete. Yon ti granmoun li ye wi, ki ti granmoun nan tout sans. Hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Guys, m ba nou pi bon view kounye a. Nou gentan konnen mwen m son pwofesyonèl m ye nan tout sa m fè. Oh, li parèt byen vre wi. Gade chita chita. Tout rad yo layite. Pi bèl view. Pi bèl view se mwen. Ok, se bagay m vin fè nou wè. Gade bagay, gade bagay. M pral parèt nan lòt video yo. Gade bagay. Si bèl la pa la, hein, pa bon vre. Non, pa pran tiwa sa yo. Kisa? Pou m mete sa yo, m pa mete tout sa yo. Tout tiwa pa tiwa? Ebyen, pran tiwa, se tiwa. Tout tiwa e tiwa, wi. Sa e ti bagay yo. Bagay a fouk yo. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. Tout bagay fini. Ok. Nou wè bagay, gad valè bagay m sot fè nou wè la. Hein? Gade Jojo, Jojo. Jojo, nou wè Dada. Nou wè nou fin plwaye bagay yo, Dada di se pa konsa. Yeah, guys, m sorry. Se pwofesyonèl li ye nan sa l ap fè a. Li toujou di l pwofesyonèl. Wi. Èske e Dada k ap marenn nan, guys? Kòmante. Èske se Dada? Èske e Jojo oubyen Dada? Jojo oubyen Dada k ap marenn bebe? Sa m pa konnen. Mete l nan kòmantè. Oubyen èske se pa yo pyès la? Sa nou panse guys? Mete sa nou panse nan kòmantè. Kòmante guys, kòmante. Genlè moun yo ap fè bwa kale sou nou wi. Genlè yo k ap chwazi marenn bebe. Guys, avan nou kòmanse, e ann fè chanèl la rive 20 k. So, ann moutre guys yo bagay. So guys, sa ki valiz sa ye? Valiz bebe. Valiz bebe. Ooh! Sa se valiz bebe guys pou nou ale lopital la. Ok, lè m fin moutre nou sa m mete nan valiz bebe, nou pral wè mwen menm kisa ke m mete nan valiz pa m. E valiz papa? Papa pa ladan l. Si l vle mete yon grenn mayo nan pa m nan, m ap fè l favè, guys. Oh! Si l vle mete. Guys, m pa etone paske menm lopital m ale, yo pa janm mande kòman m ye. Se too cute. Kòman w ye too cute? How you doing? E too cute yo toujou ap mande. Bon mwen m la, m dèyè too cute la ap mache, jamè mande m kòman m ye. M pa etone si papa pa ladann. Yeah guys, enben w ap prepare valiz ou tou? Papa pa ladann. Non mwen se mwen k ap vin dèyè manje pou ou, se mwen k ap fè pakou yo. Sa vle di m ap gentan benyen lakay, retounen, bagay sa yo. M ap gentan ka fè tout bagay sa nèt. So se ou menm k ap yon sèl kote, ou menm a bebe. Yeah. M ka fè bebe vin lakay anvan w tou. Yeah, crazy. W ap rete nan lopital la pou kò w. Yeah, mwen k ap rete a tout kote pitit mwen ye m la. E mwen kounye a, ou pa bezwen. N a gentan pale de sa. Guys, èske nou wè bagay? Antouka, ann swiv. Kisa w ap pote pou bebe menm la? Mwen m pa okouran de anyen non guys. Sanble bagay yo san l pa di m èske sa ap bon, èske sa p ap bon. Mwen m di, lè bebe gen 1 an, se mwen ki pral abiye bebe. Pou m byen di nou guys, rezon ki fè m chache bagay sa yo, m pa t chache anyen menm. Rezon ki fè m mete yo sou je, se paske yon doulè ki te pran m, franchman m panse se tranche m gen. Yo se tranche. Lè m chache bagay yo m pa konnen non. E mwen m di l konsa ke e men tèl lè l ap fè bebe a, l gentan di nou si l manti. Istwa sa ap rakonte apre akouchman. Ya, nou gen bagay, nou gen bagay pou nou tande, nou gen bagay pou nou gade. Ya guys, so m ap bay beb kenbe valiz bebe. M ap kenbe l, ok. W ap ba yo plas tou, chak sa m plwaye ba ou, chak sa m fin montre guys yo. Bon, m pa konn nan ki plas yo prale. M nouvo wi nan bagay yo. Mwen menm tou m nouvo. Non? Kòman? Premye pitit ou premye pitit mwen? Ou nouvo? Ben. Bon, ou leve ti sè deja. Menm si m leve ti sè, ou e ti frè la, ou gen Keysen, ou gen Belandi. Non, Keysen, yeah, but Belandi, Belandi te gentan gen twòp moun dèyè l. Ni Keysen tou. Sa vle di ou pa vrèman konn anyen menm. E m konn anpil bagay. Mwen menm m ka di m konn kèk bagay paske ti nyès mwen se anba vant mwen l konn dòmi guys. E tankou son pitit li ye pou mwen guys. E sak fè gen moun ki konn panse m gen timoun. Yo panse se pitit mwen l te ye. Li gen yon timoun. Pitit frè m se pitit mwen. Men elas e bebe pap tèlman sanble avè l. Bebe ap pran bò kot papa l, konn e gason. Guys. Antouka, ann tann bebe. Kite guys yo, lè bebe vini guys yo a jije. Guys, Ya di a kès bebe sanble. Te m poze guys yo kesyon sa. Ki nen nou vle bebe pote? Nen manman l oubyen nen papa l? Gade nen m. Gade nen m. Gade yon ti nen blan konsa. Sa nou panse guys, si bebe ta gen nen sa. Wè lè m souri, nen an souri avè m tou. Nen an souri avè m. Hey guys, sa nou panse? Wè, nou genlè fè twòp bri nou fèk bebe. Non, e, l ap abitye a bri yo. Bebe ap bay pwoblèm la, wi guys. Ann ale. Ok, pou kòmanse guys. Pou kòmanse, sa se premye sa m pote pou bebe guys, nou wè. Sa ka twò piti pou bebe, paske bebe ap fèt. Ou konprann? Li pap twò piti, wè, li stretch. Nou wè? Premye sa m pote pou bebe. Sa nice, m pap ba w manti. Ya. Koulè sa nice anpil. Èske guys yo wè byen? Yo wè. Oh, guys yo wè, gade. Ou ka avanse, ou konprann? Ok, guys yo wè. Avanse, montre yo. Nou wè, guys. Se premye rad. Premye rad n ap wè sou bebe. Sa k di w se premye rad n ap wè sou li? M pote plizyè rad sou m pa konn kisa ki premye n ap wè sou li. Non, sa mwen, kòm m poko wè lòt yo, men sa mwen renmen sa. Genlè se sa ki premye. Apre sa, se just ba. N ap wè tout bagay sa yo ba. Sa li menm li gen bonè l, bonè a, nou p ap wè l non. Paske se mwen ki pral pèdi yon tan pou m chache bonè a, pou m mete nan valiz la pou li. Ok guys, so sa se premye a, m ap plwaye l mete nan valiz la. Ou resi gon bagay ou ka fè. Guys, pwofesyonèl m ye guys. Pwofesyonèl m ye. Pwofesyonèl. Sa se yon dezyèm ankò guys. Dezyèm. Nou wè? Men sa. Men sa. Men ni guys. Sa se. Tou kòmante sa nou pi renmen an guys. Mwen m gentan vote, m gentan vote pou ble a. Premye a. Ok. Sa li menm, li tou gen bonè l. Lòt la gen bonè l tou, but sa li pa bezwen, li tou vin a bal. Li tankou yon ti chat. Pantalon an tou gen bal ladan l. Nou wè? Mwen, sa poutèt sa m pa vrèman bay, poutèt sa ki dèyè a. Sa l gen? M pa di l gen anyen non. Pou timoun nan li bon men poutèt sa, e, Sa pa m pa fin vote l. Nou wè guys. M chwazi sa tou pou m pote pou li. Men m gentan konnen li pap mete yo guys. Petèt yon sèl oubyen de l ka itilize ladan yo. Men m pote yo kanmenm. Pwofesyonèl, gade jan l gentan playe l. E a tout moun ki ka playe bagay sa yo non. Li resi gon bagay li ka fè. Genlè bebe kòmanse ap enstwi l nan plwaye wi guys. Ok. Ou pa di tout rad sa yo ki dèyè a se mwen t playe yo. Pa vin fè djòlè la. Apre sa, mwen gen sa tou guys. Men, montre guys yo. Sa se bone l. Yeah, sa m renmen sa, m renmen sa. Paske l make daddy's boy. Yeah, nou ka wè sa l make. Nou ka wè sa l make, guys. Ok, guys. Men m gentan konnen bebe, m pa konnen, m just pote plizyè pou li. Antouka, y a fè chwa sa y ap met sou li. M pa konnen. Sèl sa m konnen, l ka itilize de ladan yo sèlman, apre sa lakay l ap itilize yo vrèman. Ah, bagay difisil pou moun play. E pa vre? Wi, wi. Men bone. M tou mete yo la pou li. Konbyen n ap ban m sou 10 pou playe m ap playe yo la, guys? Apre sa, sa li menm. M pa t anvi pote l non, but m pote l kanmenm. M renmen sa. Ok. Ah, m pa fin renmen l. Ay, si l te gen daddy ladan l, li t ap pi bon. Enhen, talè m pa t di sa. Ok. Men li. Li tou genyen bone l, pantalon l, epi. M pa kwè m byen bay sa non. Ti leyèt la. Tann talè. Tann talè. Montre guys yo anvan yo. Oh, guys yo gentan wè. Nou wè guys, sa se bone a. Oh, oh. On sèt li ye. Bon, se sèl sa sèlman. No. Ok. Men m gade konnen sa, bebe p ap menm mete l menm, m just pote l nan valiz la. Pase valiz la pa ka ale vid. Apre sa, sa se dènye a, m kwè ke se avè l bebe ap antre lakay. Ok guys. Oh, bebe gentan gen rad pou l antre lakay. Ban mwen. Sa nice tou wi. Sa vrèman nice guys. Se just bone nou gen pou nou met nan tèt li. Nou wè guys, m vrèman like li guys, wè. Li vrèman nòmal. Nou wè? Yo wè, yo wè. Ya, nèg la sou flannè l ye. Gade bay, gade bay. Yon flannè ret yon flannè. Gade bay. Se just ti bone l nou gen pou nou met tèt nan tèt li sèlman. Epi, that's it. E pa te konn playe tou. Ba w ti kredi a tou piti, men ou pa pi pwofesyonèl pase m non. On ti kredi tou piti. Ok, apre sa. Bebe chaje rad mesye. Sa n ap parye bebe p ap mete mwatye ladan yo. Li p ap mete mwatye ladan yo vre, sa m konnen. Apre sa m ala 3 bone sa yo. 3 ti bone. Bone yo enpòtan paske Nou wè? Lopital la fè frèt. Antou 4 bone la pi apre sa gen yon bone ble tou. M just poko e li m te di nou m gen pou m al pran pou m mete nan valiz la. Yeah. Yon bone ble. M ap mete pou li. M pote 3 bone pou li. Nice. Ok guys. Gade bagay, gade bagay guys. Sa se ba bone. Gen youn nan bone yo sa se ba li. Konplè. Nèg la se jènjan li ye. Gen ti poma. Gade guys, ti poma. Ti poma. Si yo te bon mwen m tap mete yo. M tap mete yo guys. Bebe tap di papa kòman w fè mete ba m nan. Montre guys yo. Men ti ba. Ti ba. Plizyè ba. Plizyè ti ba. Nou wè. Sa se pè ba m pote pou bebe. Kantite pè ba. 1, 2, 3, 4, 5 pè ba. 5. M gentan konnen se yon sèl la oubyen de l ap itilize la. Ha, ou wè sa tou? Ou wè sa tou? Ok, guys. Ou te dwe lage sa nan pòch. Bon, m mete nan pòch sa pito. M met ba yo apa. Valiz la kòmanse chaje wi, guys. Kòmanse chaje la. Apre sa, m pote de pè gan pou men. Gan enpòtan. Pou l pa souse dwèt. M pral mete yon lòt ankò. M ap ajoute, m gen pou m pran yon pè gan ble mete tou. Ok, sa e lè m pral chache lòt bonè a, m ap tou chache l mete. Nou wè, guys? Gade bay, gade bay. M mete de ti gan sa yo avèk bavèt sa. Nou wè? M pote l konsa. M pa konn si l pral use yo. Fò m ta mete yon 3 bavèt, wi. Ya, bavèt la pa anpil. Ya, bavèt yo pa anpil. Fò m met plis bavèt pou li. So, apre sa, guys, gen moun ki di m pa pote, but li esansyèl. Menm ke y ap ba ou lopital la, ou sipoze pote kèk daypè pou timoun nan. Menm ke w p ap itilize l, sa pa pwoblèm. Ou kwè m pa ta mete l nan pòch devan? Mete l la. Nou wè? Nou sipoze pote daypè pou li. Menm ke pito nou pote l, li pa itilize, olye nou pa pote menm. Menm ke yo di y ap ba nou lopital la, men nou pa oblije met espwa. E fò w pote yon lòt valiz ki vid, wi. Poukisa? Pou lè w pral lakay ou. Jojo di m pa bezwen enkyete m, l ap mache a gwo valiz. Sa vle di ke pou l ranmase sa y ap bay lopital yo. Pou nou ka pran yo. Apre sa, guys, m ap pote dòmi dous sa mennen pou bebe. Yo p ap ba yo dra? Y ap ba li, but m sipoze pote youn. Bebe chaje. Malgre sa, m pote l ak tout yon ti zòrye l. M gentan konnen l p ap itilize l wi, but m just pote l e je a l touye. M just pote l pou li. M pote yon sèl. Ok, guys. M ap plwaye l. Yon kin pa yon jwèt. Etan dòmi dous sa yo pran plas. Li gentan full wi la. Ya, bebe gentan full. Ok. Ya. Pwen final? Apre sa, sa m gen pou m ajoute, guys? Men sa ki vrèman enpòtan lè w pral akouche lopital. Ou sipoze genyen l. Ou sipoze pote yon ti kanè, piske se ou k manman, ou ekri non ladan l pou si l ta pèdi pou yo konn pou kiyès li ye. Apre sa, ou ekri non bebe. First name and last name. Yeah. Depi yo jwenn ti kanè a, menm ke w pa ta ka pale avèk yo, y ap wè ki non bebe genyen. Y ap wè sa se esansyèl la. Fòk ou ekri non timoun nan nan yon ti kanè pou pote pou doktè a ka wè ki non timoun nan ap genyen. Yeah. Apre sa, guys, se tout sa yo m ap mete nan valiz bebe, guys. M gentan konnen m ap tou tounen avèk pifò, paske nou p ap vrèman itilize yo vrèman anndan. Men ou pa ka di w ap pot valiz timoun nan pou l vid. Apre sa, m te ka pote bibon, m mande konsèy a plizyè moun k al akouche deja. De ti bibon m t ap pote, plizyè moun ki di m, Madan Blanson, avèk plizyè lòt moun ki fè eksperyans, yo di l pa nesesè paske y ap bay bibon anndan. M t ap pote de ti bibon tou nan valiz la pou li. M pa pote aplikatè, m pa pote bibon, m pa pote tankou losyon, bagay, paske timoun nan lè l fèk fèt, li poko ka pase bagay sa yo sou li. Nou konprann? E sa k fè m pa pote l. Men, sa guys, antanke future manman nenpòt nan nou, sa ou p ap mete l nan valiz li, but li vrèman enpòtan lè w pral gen yon timoun, depi anvan menm timoun nan vini, ou sipoze gen sa anndan lakay ou. Nou konnen kijan timoun soufri gaz lè yo fèk fèt, timoun nan soufri, ou ka wè timoun nan fè plizyè nwit l ap kriye san ke l pa gen anyen. Enben sa se kle a, sa se temwanyaj, temwanyaj plizyè manman ki lakoz sa m achte l met la davans pou bebe. Ou pa bezwen tann se yon doktè ki di w achte l. Ok guys, li vrèman enpòtan, vrèman enpòtan. Tankou la, w ap wè gen timoun nan, ou wè l fèt, l ap kriye san sès, ou pa konn sa timoun nan genyen, epoutan se gaz k ap fè l mal. Yo di sa li enpòtan anpil pou gen, mwen m pa pral lopital avè l non. Paske timoun nan poko ap gen bezwen, se lè m vin lakay avè l, li pral ban m pwoblèm sa, m just achte l met la, epi m di, ban m tou moutre nou l, Ou menm ki pral gen yon timoun, w ap gen bezwen sa. L ap ede w anpil. Ok, guys? Pou bebe ka pete sou nou. Pou l ka fè gwo pete. Ok? L ap fè gwo pete lè w fin ba li l. L fè pete. Paske ou nèk lage kèk gout nan gòj li sèlman sa sifi. Sitou isi, nou konnen Ayiti, se majolèn, yo konn bouyi ti te majolèn bay timoun nan pou gaz, avèk digaz tou. Men isi, se sa ki solisyon pou gaz pou timoun, paske ou pa jwenn bagay sa yo. Ok guys, so li te vrèman enpòtan pou m te pataje sa avèk nou. Epi tou, fò m di sa, si nou wè valiz la manke yon bagay, nou ka kòmante l. Yeah. Yeah. Pase lè nou mete l nan kòmantè a, gen yon lòt moun ki gen pou l al akouche, l ap tou konnen sa ki esansyèl pou l pote nan valiz. Sitou mwen menm m se yon fiti manman, sa ka rive sa m pote yo. Li ka pa itilize pyès ladan yo. M gen dwa pa itilize pyès, but se yo m chwazi pote nan valiz mwen. Paske nou pa konnen se eksperyans, premye eksperyans. Se eksperyans e m mande tou, m poze kesyon a moun ki fè timoun deja k al lopital. Gen moun ki pote yon pakèt bagay ki pa t nesesè. So, yo pa chwazi, yo di m pa bezwen pote yo, m pa pote yo. Jan m di nou an. Ok, tankou pa egzanp sou bibon, pa egzanp, men tankou, men daypè a gen moun ki te di m pa pote l, se mwen ki chwazi pote l. Paske timoun nan y ap ba l daypè anndan tou sa. Men m chwazi pot daypè kanmenm. Bibon an m te ka chwazi pote l men li pa nesesè paske bibon, ti miniskil bibon yo pral ba ou anndan lopital yo toujou pi bon lè w bay timoun nan lèt ladan l. Yo pa ka pa ba ou l lopital la. E sa k fè m kite bibon an, m pa ale avèk li. So, se tout sa valiz bebe a genyen ladan l. So, kounya la, nou pral wè kisa mwen genyen nan valiz pa m. Oh, babe pran sa pou mwen. Bagay pou chèz bebe a. Guys, ou konnen chèz bebe a poko moute, sa fè m pa tou moutre nou l. Men sa vrèman esansyèl pou achte l, pou mete nan chèz timoun nan. Chèz k ap anndan machin nan. Ok, li vrèman enpòtan pou kò timoun nan pa fè l mal. E ou sipoze gen sa tou. Sa li menm. Wè sa? Ou sipoze genyen l pou l ka kouvri chèz la. Li gen zip nòmal si w vle kite ti tèt timoun nan parèt pou pousyè. Solèy. Pou pousyè, pou solèy. Wè li? Sa gen til. Si w vle kite ou zipe sa konsa, epi ou kite sa pandye konsa, wè li? Sa vrèman enpòtan, sa se pou chèz timoun nan. Menm ke ou wè nou poko moute chèz la, e sa k fè m pa tou moutre nou l. M panse ke lè bebe, pa vle chèz la pran pousyè. Enhen, lè beb pral pran, lè w ap moute chèz bebe, w ka toujou pran ti bout videyo pou yo, wi. Yeah. Paske yo ka fè yon sèl a videyo akouchman an. E lè n ap ranje chèz la tou, lè y ap met tout bagay sa yo, nou kapab wè. Ok? E sa k fè m just chwazi montre nou sa yo pou nou achte yo, si toutfwa nou pral akouche, paske w ap gen bezwen yo vrèman enpòtan. Yeah. Se tout sa mwen t ap montre nou ki konsènan bebe. Kounya, nou pral wè kisa mwen mete nan valiz mwen pou m al akouche. Kounya nou pral gade tout sa ke mwen mete nan valiz mwen. Sa se valiz mwen. Sa k fè valiz ou a pi gwo ke bebe? Paske m pi gran ke bebe. Sa k fè sa? Paske m pi gran ke bebe, so men valiz bebe. Bebe? Wè, valiz sa ta sipoze valiz bebe, guys. Non, men sa se valiz pa m li ye, cheri. Men pa bebe a gentan fin ranje, sa se pou mwen. Rad li yo pi piti, mwen menm rad mwen yo pi gwo. Ok? Donk ou pral vwayaje la. Yeah. Vwayaje w ap vwayaje? Premye sa m ap kòmanse, guys. Se gwo kilòt granmoun yo n ap gen bezwen. Bondye fè tou m te achte anpil pou ou. Guys, paske nou konnen, pa gen afè lè w fin fè timoun, pa gen afè met pantachula ni tanga non. Nou wè guys, gwo kilòt. Yeah. M mache ak 4 gwo kilòt mwen menm, m pa bezwen konnen. Nou wè? Èske l ta sipoze mache ak plis? Kòmante. M mache ak 4 gwo kilòt. Ok guys. Ou ka bezwen plis wi, m pa konnen. Si m bezwen plis, medam yo ap pote pou mwen. Mari Jo di tout bagay ap sou kontwòl. Mari Jo, talè Mari Jo ap pral lekòl. Ah, e pa vre. Mari Jo, Jo, Jo pa pral lekòl vre. Se Dada kounye a. M pa konn pou Dada, paske Dada renmen dòmi. Li renmen travay li tou. Li renmen travay li tou, ok. Dada gen dwa pa la, paske Dada p ap kòl menm. Li p ap kòl, paske li gen dwa al nan travay nan jou a. Yeah. Si l ap off, m konnen l ap la. Ah, w ap fè 3 jou w pa p wè Dadou. Kwè m si w vle. So guys, men ni guys, m pote 4 gwo kilòt. Nou wè? Kilòt yo sipoze gen plas yo. Kilòt yo lou. Mwen mete yo la. M ap tou mete soutyen tou. Soutyen sa yo, se yo menm ki bon lè yon moun fin akouche pou mete. Nou wè? Yon bagay ki sere, non? E pa bagay tankou ki pral sere w, se bagay w ap menm ka dòmi avè l s'il le faut. Paske ou konnen lè w fin fè timoun, ou pa ka di ou pral dòmi san soutyen. Paske lèt ap anvayi w, ap anvayi kabann nan. Tete. Nou wè? E bebe tou ap vòlè tete a. Podyab. M pote 2 soutyen. 2 soutyen m pote lopital la. Èske 2 ase? Enben, rete m pral rete lopital sa? 3 jou. E 3 jou. 3 jou, premye jou a pa konte paske se jou m ap akouche. Ok guys, m mete soutyen an ak kilòt yo menm kote. E pandan m tou nan kilòt yo tou, fò m tou montre nou pati sa. Guys, ou pa ka pral akouche w ap met ti kotèks demwazèl sou ou. Lè ou fin akouche guys, se gwo kotèks. Men ni. M achte plizyè gwo pake kotèks met la. Pase m konnen. Mwen se daypè ou t ap mete. Ey. M pral fè konbyen mwa. Sa yo tankou daypè, wè gwosè yo? Mwen m panse daypè vre. Èske w wè gwosè, gwosè daypè, men m ap di daypè. M wè gwosè kotèks yo guys. Bagay mwen yo met gwo kotèks sou mwen. Mwen fè moutre guys yo. Yeah. Guys, mache avèk 5 gwo. Lè w ap mete l w ap chire sa? Wi. A tout sa m ta pral mete l, ou pa konn genlè. Sa m konnen nan mete. M pa janm mete kotèks devan, e sa k fè l pa wè. Li pa konn bagay sa yo. Ok guys, m mache a 5 kotèks, 5 gwo kotèks. Si yo pa sifi. W ap lou. Men, e y ap bay, m kwè y ap bay lopital la tou. W ap lou anpil. But m mache avèk sa yo kanmenm. Yo lou wi. 5 gwo kotèks guys. Pa dwe gen plas pou sa yo menm. Pa gen lòt plas? Non, pa gen lòt plas non. Oh, la yo te ka ale. Pa anba sa. Ou konprann? Epi tou guys. Oh, anba sa, la ka ale la, la fò bol. Men sa tou guys, ki vrèman enpòtan lè w fin fè yon timoun, pou w mete nan tete w pou lèt la pa sal soutyen an. M pral pran ladann pou m ka pote. Li vrèman enpòtan lè w fin fè yon timoun, sa w sipoze toujou genyen pou met nan soutyen w, menm lè w reprann travay ou, menm lè w pral nan travay, tout kote w prale li sipoze nan tete w. Sa enpòtan. Li enpòtan. Sa e menm jan ak kotèks la, men pou tete. Menm jan ak kotèks la, but sa li menm se pou tete, pou tete pou pa sal soutyen w. Li vrèman bon. Li bloke lèt la. Li bloke lèt la pou l pa sal sa w ap mete. M konn bay yo guys, m konn bay yo. Guys, men. Yo pa ban m kredi a. Ou resi konn yon bagay. Li tankou kotèks wi guys, but se pou tete sa ye. M te gentan di sa talè a. Mache a 10. M just mache a 10. Wè, m mache a 10 ladan yo. M ap wè si w konn ranje ou menm k ap ranje. Wi, sa ka al la. Ou pa gen plas pou bagay sa yo la menm. Li vrèman enpòtan pou nou achte l, guys. Men sa ankò, guys. Wè li? Nou wè sa? Lè w fin akouche, ou pa ka pase men w nan chat la. Se avè l ou pral voye dlo. Menm m konnen y ap bay lopital la wi. Men m genyen l, m ap mache avè l kanmenm pou si yo pa ta bay. Èske nou wè guys? Ki chat? Mimi. Bobo a wi. Pou nou lave koukoun nou guys. M te vle nou konprann guys. M te vle nou konprann. Ok, nou konnen bagay la ap bay san. Li ouvri, ou pa ka pase men w ladan. Li tou gen dlo? Oh, m panse. Non, se ladan, w ap met dlo a ladan. Epi, se avèk sa w ap voye dlo a. Bon, èske Ayiti gen bagay sa yo menm? M pa konnen non. Men ni guys. Se pou sa yo voye l, but m pa Si yon moun Ayiti fè m konnen èske Ayiti gen bagay sa yo? Ka gen nan famasi. Ka gen, men èske moun itilize l Ayiti? M pa konnen. M pa kwè non. But isi moun itilize l anpil. So kounya guys, m ap mete, m ap tou mete l konsa. Bwat la pa nesesè pou m al avè l. Ok? Valiz sa, m ap ba w manti, pa bebe a te gen plis plas. Mete bagay yo tande mesye, twòp konplikasyon. E pa la te genyen? Sa gen bagay ladan. Oh, met bagay vre. M gentan bliye kilòt yo. Epi, m gen sandal sa. Sa w fè l? Nou wè? Sandal pou m mete lopital la. Non, sandal sa pou m mete nan pye m. Sa w fè l? I don't know. M just gen pou m mete devan kabann nan. Li vrèman soft. Fòk ou gen sandal pou mete nan pye w. Paske ou konnen, ou konnen ou pa sipoze mete sandal anba yo di, fòk li trè soft pou mete. M gen 2 ladan yo. Lè m pral akouche, m ap foure youn nan pye m, e lè m ap vin lakay mwen pou m met youn. Anba. Anba nèt? Èske w ap gen fòs pou leve bagay sa? E poutèt sa w ap la wi, babe. Non, mwen, ou konnen m ap vin lakay detanzantan. Men w ap la. Wè guys, apre sa. Bagay sa ou ko ranje la non. Byen non. Kotèks yo se kouri. M ale avèk 2 pè ba. M pa bezwen konnen. Fò te long anpil wi. Yo long, ou pa wè? M pa bezwen konnen si ke, m pa bezwen, epi l vrèman soft. M pa bezwen konnen si y ap bay ba lopital la, men mwen menm m mache a 2 pè ba m papa. M ap pran youn ladan yo. Pou m pa nan pwoblèm. M ap pran youn. Nou wè? Nou konn se Ayisyen nou ye, nou menm se pa blan nou ye nou menm. M ap pran youn. Tradisyon yo pa ka fin ale nèt. M mache a 2 pè ba. Non, fòk ou gen sa. Ya. Sa yo e sou kote pou mete yo nèt paske sa yo pa ka, sa yo e ti pòch pa yo ye menm. Pa dwe gen. M mache a sa tou guys men ni. Pou m met sou mwen lè m fin akouche l ap peze vant mwen an atandan m vin lakay. Ok? Nou wè? M mache a yon sèl sa ka rive. Èske yon sèl ou gen? Non. M gen plizyè wi. Sou TikTok ou te pran yon pakèt? Wi. M chaje ladan yo guys. M ka, m kwè m ka met yon lòt, ajoute yon lòt ankò. M ka ale avèk 2 guys. Ou wè sa? Lè w fin met kilòt sou kotèks epi w mete l, l ap vin peze vant ou. M pral pran yon dra la epi m chire l. Pase guys, nou jèn, nou jèn, nou pa ka kite vant lan give up. Tout tan nou ka fè sakrifis pou nou kenbe kò a pi nòmal, se li pou nou fè. Ok, nou wè? Èske nou wè bagay guys? Ata mare m ap mare pandan kèk jou guys. Mwen k ap mare w. Apre sa m ap toujou mete stil bagay sa yo pou vant mwen. Paske ou p ap wè yo si w mete yo lwen. Pou vant mwen ka toujou peze. Nou konprann? Guys, èske nou prepare pou nou wè bagay? E mwen m pral filme tout kwen lopital la pou nou. Apre sa m pote sa pou lè m ap tounen lakay. Doktè yo renmen di pou moun pa filme. Nou wè? M pa ka mete bagay ki twò sere m tou. Lè w fèk fin akouche ou pa ka mete bagay. Te kwè, poukisa w pa pran sa m te ba w yo? Ki bagay? Gwo pantalon m te ba w yo. Ah! Sa m konn mete yo, m fè w kado lè ou pa vle mete yo. Pa okipe l. So guys, m prale avèk sa. Pou lè m ap tounen lakay mwen. Hey! Ok? Voye l anba non, e pou lè w ap tounen, sa ka anba. Lindo. Pou lè m ap tounen lakay mwen. Tout sa yo? Wi, m mache a 2 pantalon epi yon mayo. Sa ka rive m mete mayo a avèk sa, konsa tou m ka mete l a sa. M ap fè chwa a kisa m ap tounen lakay mwen. Sa pou m tounen lakay mwen guys. Sa si l twò sere m gen dwa pa mete l. Sa ap twò sere w, lòt la pi bon. Se poutèt sa m pa bagay, ya, se poutèt sa m pote 2. Ok, sa se mayo a. Wè. W ap toufe nan chalè sa. Make sure ke machin ou byen friz. Friz la pa bon pou ou, e chalè m ap ba w. Epi tou, epi sa li menm guys, li vrèman, tankou, li pa lou, li just manch long, men li vrèman lejè. Ok? Nou konnen kòman isi ye. Piske nou se Ayisyen nou sipoze toufe, men ou pa ka toufe nan yon nivo ki depase paske nan kay w ap dòmi an l ap friz. Ou konprann? Kay la, kay la friz, sa vle di ou vin pa ka, ou vin pa ka toufe depase. Men ti gason mèt dekòl. M pa t di w se li? Lando no! Sa guys, pou m mete dòmi lopital la. Yeah. Wè. Sa bon. So tout bagay sa yo nèf. Wi. Pou m mete dòmi lopital la. Sa e mayo a. M pa t ap bliye sa guys, fò pote ti krèm lè se fi w ye. M pote savon m. Pase savon m ap jwenn lopital la, m gen dwa pa use li. M pote savon epi m pote losyon pou m pase sou mwen. Krèm avèk savon. Tamaren. Se avèk yo m sèvi. Ok guys. M poko gen anyen menm la guys. M pote ti pafen sa. Ou ka pran sot pafen kounya? M pa bezwen, ya. M pa bezwen pote gwo pafen. Ok. Sa sifi. Ok guys, apre sa, deodoran, bwòs, epi pat. Yo di yo bay bwòs a pat anndan an, men m pote kanmenm. Yeah. Ok, paske l enpòtan. Sa se lè m lakay m ap itilize l, men l vrèman enpòtan. Sachè pou mete pou lèt la. Lè ou rale lèt la pou mete l pou konsève l pou timoun nan. M pa pral avè ladann lopital, but lakay, lakay li enpòtan. Lakay li enpòtan. Ok? Tankou la, lè m tounen back nan travay, m ap toujou mache avèk nan sachè avèk tout poup mwen. Tankou pou m ka toujou, epi gen, m kwè gen yon bagay ki konsève l, tankou yon bagay ki gen yon ti tèmòs. Epi tou, m pa bezwen mache a tèmòs lan, paske gen frijidè pou m konsève lèt la. Non, sa m ap di w la, se pou lè m ap tounen vin lakay mwen. Ou konprann? Yeah. Lè w ap tounen vin lakay ou, fòk ou mete l nan yon ti tèmòs pou l konsève lèt la. Paske, pa bliye, se pa yon bèf nou ye. Ok? Lèt la nan tete w la vrèman enpòtan pou timoun nan. Se sa fè w sipoze konsève l pou timoun nan byen. Depi l pa byen konsève, l ap gate e ou pa ka al ba l timoun nan si l gate. Se sa fè w sipoze byen konsève l, make sure ke kote w mete l lan, li an sekirite, li byen konsève. Ok guys, pou ka mete lèt pou timoun nan. Men m p ap pote, m p ap pote ladan lopital la. Sa e pou lakay. Pou lakay. Men m te vle montre nou. Apre sa, rad sa guys, se rad pou m mete lè m gen tranche. Pou m al akouche. Li gen rad tranche l tou. Nou wè guys, lè m gen tranche, m just mete l sou je. Sa vle di guys, yo p ap wè w nan a ti rad ou te fè prank lan? Ti rad prank lan, poutèt sa sèlman m pa pral avè l ankò. Poutèt sa sèlman m pa, li vrèman stretch, m ap vrèman konfòtab ladan l. Ok? Ti rad sa, li menm m ap mete lè tranche a pran m, m nèke pran l foure sou mwen. Se avè l m pral lopital la. Ok guys, pa etone lè nou wè l sou mwen. Lòt la, nou gate lòt rad mwen an. Ki lòt? Lòt rad m te gen pou m t al akouche a, nou fè m mete l nan prank. Yeah. So guys, se konsa bagay la ye. M panse ke mwen moutre nou tout bagay. Tout bagay. M swete ke nou te byen enjoy ti videyo a. Si gon bagay nou wè. Te m pran sa. Oh! Apre sa guys, sèl sa m gen pou m ajoute nan valiz mwen, se tankou ti bagay pou vizaj mwen, tankou ti poud. Nou konprann? Ou pa vrèman bezwen bagay sa yo. M ap bezwen paske ou konnen se fouye. Lè w fin akouche, w ap bezwen kenbe vizaj la toujou fresh, toujou bèl. M pa kwè sa enpòtan. Li enpòtan. Guys, si l enpòtan, fè nou konnen. Men m pa kwè l enpòtan. Li enpòtan antanke fi, fò w gen ti poud nan valiz ou, fò w gen, si se glòs ou pase nan bouch ou, pote yon ti glòs, si se yon ti fò w konn pase, ou pase l. Li enpòtan, paske fè yon timoun pa vle di lage kò. Non, men pou 2, 3 jou pa pase sa. Gason ye, pito fè silans. Antouka, guys, m pa kwè l enpòtan. Men, n ap avanse. Pou m pa fache. N ap avanse. Pou m pa fache, fè silans. But, medam, nou konnen sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Ou mache, lè w fin lave vizaj ou, ou fin pase krèm, w ap bezwen ranje vizaj, sitou si w ap resevwa vizit, si w gen moun k ap vin wè w lopital la, ou pa ka nenpòt jan, menm kou w lopital. Ok? So guys, se konsa. At least m try pou nou, pou m te byen fè ti videyo sa pou nou guys. Yeah. M kwè m mete tout sa ki esansyèl ladan. Se tout bagay yo sa guys, tout bagay. Se tout sa n ap gen bezwen. Yo pral vwayaje. Pou lopital la. Yep. Lopital la k ap bay rès sa m ap gen bezwen yo. Antouka guys, e mwen m pa pote anyen. Si m ap bezwen yon bagay fè m konnen, paske nou gentan konnen mwen m pa konn anmèd nan bagay yo, se aprann m ap aprann. Kòmante sa m ap gen bezwen yo. M gentan konnen m ka bezwen bwòs. M ka bezwen bwòs, paske si m ap dòmi lopital la, m ka bezwen sa. M ap oblije pote bwòs pou li. Menm ke y ap bay, kòm m tande y ap bay bwòs la pa t lopital la, men m ap pote pou li. Yeah, m ka bezwen sa. Paske li menm bwòs li itilize a, se pa bwòs sa yo. Li p ap ka sèvi avè l. Yeah, so. Bwòs elektrik li itilize pou l bwose. Antouka guys, m pa konn sa pou m pote, e kòmante. Kòmante paske nou gentan konn e fanmi m nou ye, nou pa ka kite m nan lari. Ou p ap gen bezwen, si w t ap gen bezwen bagay, m t ap pote l pou ou. Sèl bwòs la m ap pote pou ou. Li di m p ap gen. M pa kwè l, m pa kwè l paske m ap gen bezwen yon bagay kanmenm. Ou p ap bezwen anyen. M ka mete yon de twa boksè pou ou, that's it. M p ap bezwen sa, m ap vin benyen lakay, m p ap benyen lopital la. Enben, vwala. M te ka pot de twa boksè, yon de grenn mayo pou ou, w ap vin lakay. M ap vin lakay. E manje. Videyo TikTok p ap ba l tan pou l rete lopital la. Non, se manje. Manje, m pa pral achte manje lopital pou ou. M konnen. E bon manje ayisyen pou manje, e pou ka plen vant ou. Ya. Pou ka bay bebe bon lèt. Ba l fè bouyon tèt kabrit. Bon bouyon, e bon bouyon tèt pwason. M ka moutre guys yo kote m ap fè bouyon sa yo tou. Bannann a sòs pwason m bezwen. Ou pa di guys yo m konn fè manje? Guys, fò m di nou sa wi, nou gen yon chanèl manje nou pral fè. Nou te pale sou sa bèl moman men nou potko fè l. Lè Too Cute akouche la, n ap fè chanèl sa. Prepare pou nou aprann. Ok? Mwen menm tou m pral aprann fè manje sou chanèl la. Nou gentan konnen m ka degaje m men m poko fò. Ok? E pa bliye. Ret branche. Yeah guys, m ap di nou mèsi paske nou te pèdi tan pou nou enjoy tout videyo a. E gade videyo a jis nan fen. Yeah, nou gade l jis nan fen. Si w pa gade l jis nan fen tou, n ap gen pwoblèm avè nou. Y ap rate anpil bagay. M konnen gen anpil nan nou k ap skip videyo a. Men piga nou fè sa guys, paske l pa bon pou chanèl la lè n ap avanse videyo a nèt san ke nou pa gade l. Yeah. M di nou mèsi davans pou konpreyansyon nou paske m konnen n ap konprann sa nou di a trè byen. Ok guys, mèsi anpil pou sipò nou. Lè videyo sa ap lage, ou kwè nou pa ta gentan a 19 K? N ap a 19, men 20 K. Objektif la, 20 K. Objektif la se 20 K. 20 K. Hein guys, fè bebe vin sou chanèl la a 20 K. Yeah. Pataje bay yon fanmi yon zanmi pou ka ede nou grandi. Yeah. Pase guys nou konnen. Yap ka fè ti sa. Sa pa enposib guys, m wè son pinisyon. E m wè gen anpil nan nou kap di konsa ke nap viv an ipokrit avè nou guys. Pa gen sa ditou. Pa gen sa. Nou son fanmi, sa ka rive gen bagay nou gen dwa poko prè kounya pou nou just vin pale devan kamera. Yeah. Epi tou, fò guys Men nap vini. Fò guys yo pa bliye, nou toujou di konsa ke gen videyo nou nap travay nan moman la ki poko janm lage. Gen videyo nou toujou di sa, nou toujou di sa ki poko janm lage. Se yon bagay nou toujou di. M gen videyo ki kòmanse depi e kòmansman ane a la ki poko janm lage. Wi, ki poko janm lage. So ret branche. Sa vle di guys, gen videyo nou gen pou nou jwenn, menm nou menm nap sezi. Nap wè ke tout sa nap fè nou panse avèk nou. panse. Pa gon bagay nou kite dèyè menm. Pa gen anyen nou kite dèyè, nap viv tout bagay yo avèk nou. Paske guys. Menm si nou poko ka lage. E si w wè gen yon bagay nou pa pataje avèk nou kounya, se paske nou poko ka pataje l avèk nou. Yeah. Videyo a poko prè. Li poko prè. Videyo a poko prè. Li poko prè pou l pataje. Kou l prè. E gen anpil bagay, y ap kontan, e de bagay yo. N ap kontan, n ap kontan, m kwè sa. Antouka guys, se la n ap mete fen, pa vre? Ya, epi moun yo gen pwoblèm avè w pou tit w ap pede bay videyo. Mennaj la? Yo di nou fiyanse, poukisa w ap pede di mennaj, mennaj? Hein? W ap takinen guys yo kounya, w ap fè guys yo fè move san. Yo pa ka wè jan de tit sa yo ankò. Guys, èske mwen mèt retire tit mennaj la? Kisa nou vle? Èske m mèt retire mennaj la? Kisa nou vle l di nan plas mennaj la? Fiyanse oubyen madanm? Kisa pou m di la? Youn ladan yo. Mete l nan kòmantè a. Ok guys, so pa bliye follow nou tout kote. 1JN Too Cute. E 1JN Too Cute Family, e Judith Dormé sou Instagram and 1J dan rapè. Tout kote. Tout kote nèt. TikTok. E ede nou grandi a paj Facebook nou. Se 1JN Too Cute. 1JN Too Cute, guys. Nou vrèman bezwen sa nan moman. 100 moun li gen sèlman la. M konnen anpil nan nou pa use Facebook, men fè nou plezi. Si w se fanatik nou, ou gen telefòn, met Facebook la pou nou. Al ba nou love la, guys. Ba nou love la, paske nou bezwen fanatik yo sou Facebook. Nou vrèman bezwen nou sou Facebook la. Yeah. Ede nou grandi. E tout tan nou wè follower yo ap monte, se tout tan n ap plis ankouraje pou nou lage sou paj la pou nou avanse. Epi, se konsa tou n ap plis lib pou nou fè videyo. N ap plis lib. Se konsa n ap plis lib. Yeah. M ap di nou mèsi paske nou te enjoy ti videyo sa. M panse ke se lè n ap mete fen nan videyo. Yeah, se la n ap mete fen wi, guys. Yeah, guys. Se la n ap mete fen nan videyo a. N ap wè yon lòt fwa nan yon pi bèl ti videyo. Bye bye! Ou fin fò nèt wi kounya.